Ye, se nou menm kounye a, mesye, si yon nèg pa kache pou manje de grenn pen, lòt nèg p ap kite w manje. Lòt nèg p ap kite w manje, papa. Degaje n, papa, anvan lòt nèg yo vini. Chèt, bon nèg isi gon mòdo lè y ap manje. Chèt, bon, gad yon grenn pen nan katye a, mesye. Fò m rive sou katye a. Natirèl. Gadon kaka, mesye, pa pou nèg isi mwen pou grenn pen, mesye. Sa sere nèg. Sa sa ye Katiral? Telefòn. Telefòn. Telefòn, telefòn, telefòn. Ou konnen nan lari a menm moun prèske. Telefòn konn fè bri tankou se chasèk nan moman. E pa chasèk, monchè, menm. Ah, monchè. Non, sa gon defo. Ki fabrik ti pen sa menm? Ki fabrik ti pen sa menm? Oh, da kraze, kraze. Mwen poko konn yo manje pen. Bon, jan vle di w la. Tire, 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 tire! Ah, monchè, ah, monchè! E pa gen kaka manje isi, mesye. Tonnè kraze m nan bonm. Tonnè boule m nan bonm. Moun. Ah, yo, tankou son cho ye, men kote manje yo pran sant li la pa. Paske, e pa l dous ti ji. On a ri bon chen nan. Tonnè boule m nan bonm. Bonm pen, mesye. Nan bonm pen. Nan bonm pen. Nan bonm pen, pipi ka bonm talè. Bonm pen. N ap kite moso pou Bonm pen, bonm pen, bonm pen. Sa pou di, sa pou di, sa pou di. Sa m ta pral fè? Kisa? Ri bon chen nan fè m gon pou lage kochon an ba e laji l ap laji. Bon. Oh shit! Alò, la te yi? Pou lage kisa? Bon, pou lage kochon nan. Pou la kochon, pou la kochon. Bon, konnen mwen renmen vyann kochon, monchè. Poko janm tande yo di kochon gen zèl. Pou lage chen an, ou m pral bay yo sou sa. Man! Papa! Men, ban nou ti bòl. Ban nou ti bòl. La, la pa de ko, pou lage kochon. Konnen wè se tout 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 pou lage kochon. Pa kochon pou lage kochon. Ou pa tande, ou pa tande sa li non. Men kounye a di konsa pou lage chen. Pou lage chen. Ou pa bay responsab li, si ou pa vle ti ga a pran men. Kiyès ki pral ki pral? Ki pou James. Mwen James ka plis ka veye chen sa. Yes, James ka veye. Paske li menm ki Pa pale mal twòp. On nèg ki fòkè, li fè rale pa fon sou nou nèg. Nou gen yon lòt kont ankò. Nenpòt nèg ki di m, m gen 200 pèsòn. Nenpòt nèg ki di m kòman yo rele abitan yo k ap viv Ench lan, ou gen 200 pèsòn sa. Abitan yo k ap viv Ench lan. Etyèn. Etyèn. Premye fwa, yo bare yo rele Etyèn. Kòman Etyèn nan menm? Oh shit! Ah, donk, kaka, Kòman Etyèn nan? Pou yo pa t mete yo lekòl. Sa vle di mal tou. Etyèn, Etyèn. Koupe, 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 koupe. Sa vle di ou ti ga, men ni tou nèf, li ka fè babou ti go pa ka pran sa bon kou nou tou fini lekòl. Bon, mwen gentan di l la. Men ni chouchou, men ni. M gentan di l, m gentan di l. Kite m pale ak ti ga ou te gentan fin pase deja ou pa al lekòl. Men di, di l. Ou poko menm pase mwa. Misye poko menm, bon pran san m pou m di ba la byen. Kòman ou rele abitan k ap viv Ench yo? Ench, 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 Ench. Nan mèd, sa pi mal pase pa m nan. Ou mèt, ou mèt. Oh shit! Sa pi mal pase pa m nan. Di la mesye, oh. Depi talè m ap vin, depi talè m ap vin anba la. Kisa w konnen k pase? Di m sa va. Tèlman, ou sonje m te di w m ta pral fè poulaye chen, poulaye kochon. Non, ou mèt kaka, ou mèt kaka, e kaka w ap kaka, ou mèt kaka. Monchè, disparèt, Ann vak sa, ann vak sa, ann vak sa. Ou pral fè poulaye kochon? Ann vak sa, ann vak sa. Men mesye, m poko janm fin sezi. M sot ba nèg yo yon kont la, men maestro. Ka di la, li tankou son nèg ki poko janm fè yon jou lekòl, men. Kite m di yon bagay. Nan tout match Brezil Arjantin ap jwe, e gòl 1-0 a ki te bon vrèman. Depi w ap pale, depi w ap, n ap pale yon sijè la, n ap trete, ou antre nan Arjantin ki bay Brezil yon gòl a 0. Ou antre nan Arjantin ki bay Brezil yon gòl a 0. Mwen m pa nan zanmi a ekip nou papa. Wi, kijan bagay la te pase? Hein? Pou ti blag, ti blag la, m bon, bon, wè, pou le bon. Se mwen ki pi byen pale, e mwen ki pi konprann, yo pa vle ban m. Sa w te di? Monchè, li mande m, abitan k ap viv Ench yo, kijan yo rele? Pardon. M di l Enchyen. Tann mwen, tann mwen, James. Kouman w ap teke m? Kouman w ap teke m? Kouman w ap teke m nan? Kouman w ap teke m nan? Li fin manje pen nan nou kouri.